E si m ta gen pou m di, m t ap di anpil. Men m p ap di anpil, m ap rale avèk yon limit. N ap viv nan yon mond kote ke stereotip anvayi nou. Stereotip anvayi nou nan kisa? Nan ki sans? Se jan w gade moun nan, ak ki tit li pote, epi w dekri moun nan. Tout chinwa fè karate. Kounye a tout chinwa gen kowona. Tout moun ki Afganistan se teworis. Tout alman se rasis. Tout jamayiken fimen bòz. E tout avoka bay manti. Tout pastè vòlè. Tout mizisyen vagabon. Lè kominote entènasyonal ap gade Ayisyen, yo wè Ayisyen se yon ekip moun sòt nou ye, nou pa pwòp. Paske lè yo rive yon kote, si w pwòp, yo mande w, ou di w se Ayisyen, yo di se pa vre. Pou m sot la, pou m rive la, se ke ann kanpe nan pati ayisyen an, pou nou wè jan gon kamyonèt k ap kouri k gen lemond antye, tout ladan kamyonèt lan, nou menm, nou atè a menm kouri nou p ap kouri pou nou monte kamyonèt la. Li t ap pi fasil pou nou menm pou nou kouvri pou yon lòt lè youn voye yon tenten. Gon pastè ki nan kèlke segond dekri lavi yon atis. Dekri lavi Shoubou. Lavi Shoubou kòmsi 50 an de karyè epi k ap mande 20 dola. Shoubou fè yon videyo kote ke l montre ke l t ap mande kòb lan, se pou l te bay mesye twoubadou yo ki nan èpòt lan. Se sa Shoubou di. Men mwen menm, ki s on jèn atis, m nan otèl deja, kote Shoubou la, moun ap vin mande Shoubou lajan. Shoubou s on moun ki fè byen tou. Shoubou ka regrese fizikman, men fò n apresye sa Shoubou fè pou nou menm mizik ayisyèn nan. E sesi, ou pa oblije konn tande konpa, ou pa oblije konn danse konpa, ou pa oblije konn al nan bal pou apresye sa. On pastè se yon moun ki la pou l pote pawòl de Dye, pou l bay verite. Si yon pastè wè yon bagay konsa fèt nan yon avyon, kisa w t ap fè? Ou t ap wè Shoubou fè yon bagay konsa, ou t ap rele l apa. Ou t ap di gad ki kote n pran la, gad men mond lan fini. Ou t ap rele Shoubou apa, ou t ap ba l nimewo. Paske l gen pwoblèm. Bondye voye w sou tè a se pou ede moun. Ou t ap ede l. Men ou pa t ap pran l pou vin dekri bagay la jan w wè l lan, petèt ou pa t gen ase de detay pou vin dekri l nan yon asanble. Yon asanble ki gen yon ekip moun an feblès ki vin tande tout sa w di se verite. Yon asanble, pandan ke w di Shoubou pase 50 an avèk des moments glorieux tout sa, epi l fini. Jodi an sa se moman de glwa pa w yo. Paske w gen asanble tout sa w di, moun di amèn, moun bat bravo. Sa se moman de glwa pa w yo. Ou poko konn kijan lavi ap fini. Ou poko konn kisa lavi ap kite pou ou. Nou rive nan yon moman, lè yon Ayisyen fè yon bagay, yon lòt sipoze kouvri pou li. Paske nou twò mal devan zye moun. Nou twò lèd devan zye moun. E kòman se fètil pou pran yon istwa konsa, pou al itilize l nan yon asanble kote moun, kote moun vin tande an feblès, vin tande, epi w ap itilize yon istwa ki pase. Ou gon frè, on konfrè. Ou pa t oblije pastè menm jan avè w pou w rele l konfrè. Epi pou w vin itilize l. Paske l bon pou ou. 20 dola. Men gen anpil 20 dola k bay jou sa nan rakòlèt la. 20 dola. Gen anpil 20 dola k bay jou sa nan lakòlèt la. E si Choubou ta parèt li ta mande yon moun 20 dola, fò moun sa ta santi kèt. M gen 20 dola m bay Choubou, se kèlke choz. Men Choubou di se kèt li tap fè nan first class la nan avyon an pou l bay nèg yo. Nèg twoubadou yo devan an. Moun ki konn rantre an Ayiti yo, nou konn nèg twoubadou yo. Lè w fè sa, ou dekri 50 ans de karyè on nèg konsa, ou fè l parèt lèd pou Lèzantiy, Lagiyàn, Gwadloup, Matinik, Lewòp, Kanada ap gade, ap tande, paske se yon pwòp frè ayisyen parèy li. Men tandike nou menm, nou tout nou gen sekrè. Nou tout anba kapèt nou an, nou tout chaje fatra. Nou tout chaje fatra. E kòman fè lè n ap preche nou oblije pran de bagay negatif sou yon moun ki pase pou n vin mennen l, pou n kaptive moun ki an feblès nan asanble? M te ka yon pastè. Paske avèk yon bon ton, ou ka fè nenpòt manti pase pou verite. Sa vle di ke, si m se yon pastè k chwazi pou m di verite, m ka rilaks, m kapte yon asanble. Se si fasil. Depi lè m fin gad videyo a mwen menm, M pa viv, m pa byen. Men kay Choubou, New York. Bèl kay li, bèl machin li. E si ou se yon pastè ki te respekte moun, chak lè avan ou preche, lè ou pral preche, ou pral fè yon prezantasyon. Avan ou fè yon prezantasyon, ou fè rechèch. Lè w fè rechèch, w al pale, paske w pa vle sa w di yo retounen kont ou. Depi w pral fè yon prezantasyon, fò w fè rechèch. Si w te fè rechèch sou misye, ou t ap aprann ke mwa pase a madanm ni mouri. Ou pa t ap di sa jodi a. Ou pa t ap di sa jodi a. Ou gen bagay pou w ki kache. Nou pa janm preche sou yo. Nou tout, nou tout gen bagay pa nou. Nou tout gen afè pa nou. Men nou pran sa k ap rive sou Gon moun ki te konn fè, ki te konn bay parabòl pase Jezi Kris. Li fè tout jan pou l di l wi. Si, pastè, ou te monte anlè a, ou te di ou wè yon mizisyen nan yon djaz, men sa k rive, at least m ta konprann. Men ou lonmen non. Ou lonmen non moun nan. Ou lonmen non mizisyen an. E ou gen, ou gen, ou gen mwayen, je n'oserais dire odas, ou lonmen non lòt djaz. Sa vle di reveye n. Sa vle di ke w ap pale de destine n. Ki moun ki ba w dwa pou pale de destine yon moun, yon èt imen parèy ou? M pa ba w dwa. Ou lonmen non Zenglen, ou lonmen non Nu Look, se paske ou pa konn lòt djaz ki fè w pa pale de yo. Ki moun ki ba w dwa pale de desten yon moun? Ki moun ki bay moun dwa pale de desten w? Sa vle di ke pou yon moun sove, fò w vin yon pastè. Yon mizisyen p ap sove. Paske tout mizisyen pral fini mal. E sesi, lè w ap pale de desten m konsa, sa vle di fò m ta vin yon pastè. Men anpil pastè de non chevwone ke m konn tande ap pale, k ap fè, y ap fè lòbi pou yo sou entènèt, aprè de twa jou m tande ke nan nouvèl yo soti ke yo jwenn yo sou yon vant timoun. Pa gen nou youn ki sen. Ou pa sipoze kanpe nan yon asanble pou ap jije yon moun. You have no right. Bib la pa ba w dwa. Bib la pa ba w dwa. Nou pran pòz nou lekòl ak Bondye. Nou pran pòz se nou k pi pre Bondye. Nou pran pòz se nou k pou bay nouvèl la. Nou pran pòz se nou k pou montre moun tout bagay. What about your story? What about your secret? So depi ti nèg gen 1 milyon dola labank nou enkontwolab. So tout atis ap mal viv. Si w te di jeneralman m pa t ap reponn. Men w pale ou lonmen non mizisyen an. Ou lonmen non djaz. Sa vle di m ladann tout atis ladann. Legliz se kote tout moun asanble, rasanble, ekskize m, pou nou priye ansanm. Men se pa legliz k ap sove w, se kè w k ap sove w, se aksyon w k ap sove w. Ou panse m pa ka preche devan moun? M pa ka kapte moun? Of course, m kapab tou wi. E avan w al fè prèch ou, fè rechèch, get your facts. Shoubou regrese fizikman. Men aprann sa l fè yo. Aprann moun li ye a. M bay Shoubou lanmen se t on onè pou mwen. Èske m ka dakò pou moun pran just pran l konsa y ap di de bagay konsa sou li? Si w te fè rechèch ou t ap konn madan Shoubou mouri mwa pase a. Ou t ap konn madanm ni mouri, m pa t ap di bagay konsa. E si w t on bon pastè, ou t ap wè misye konsa, ou t ap rele l apa, ou t ap di Shoubou sa k ap pase w la? E nan bagay sa w rive la? Men nimewo m si w bezwen èd, men èd. Miss Unique, pastè a pa t sipoze site non. Li te sipoze fè l pou moun al chèche konn kiyès. Men w pa sipoze mansyone moun. Si w te yon pastè de kè, ou t ap rele Shoubou apa pou ede l. Homme de Dieu, homme de parole. Ou t ap rele l pou ede l apa. Li ta sipoze nan telefòn avèk ou. Li ta mande w pito. Li t ap mande w pito. Ou t ap rive lakay ou, ou t ap pale sa nan salon lakay ou. Men w pa t ap vin pale l nan asanble ke w konnen vye istwa sa yo ka mache sou entènèt. So w dekri lavi yon nèg 50 an de karyè li nan kèlke segond. So nou pral fè m sa tou. Nou pral fè m sa tou. M pa pran pawòl nan men moun. M pa janm pran pawòl nan men moun. M pa janm pran pawòl nan men moun. E si mizisyen pa kanpe pou yo pale, se paske nou tout se yon ekip ti vizaj. Si yon mizisyen pa di anyen sou sa k fèt lan. Paske yon moun, fò ta yon mizisyen pou konn ki mizisyen, ki mizè nou pase pou nou pote yon mizik ba ou. Sot nan studio, fè, pran l sot la, sot la, pote l mete nan studio, soti nan studio a pran l pote l ba ou pou jwe. You don't know it. Ou pa konn ki mizè nou pase nan machin. Ou pa konn ki mizè nou pase nan avyon. Nou pa konnen l. Yon nèg tankou Shoubou ki fè tout yon karyè konsa, jodi an se sa nan kèlke segond ou ka dekri l. Kòman Gwadloup ki pale kreyòl pral wè l? Kòman Lamatinik ki pale kreyòl, ki konprann kreyòl pral tande l? Kòman Lagiyàn ki pale kreyòl, ki konprann kreyòl pral tande l? Kòman Senmaten ki pale kreyòl, ki konprann kreyòl pral tande l? Kòman lòt peyi Nouvèl Kaledoni yo pral konprann kreyòl la, yo pral tande l? Why? Nou pran feblès yon lòt nou vin itilize l nan yon asanble pou nou kraze, pou nou kapte des hommes, des femmes faibles. Nou pran listwa nou vin eksplike. Ou pa yon repòtè. Ou pa vin ripòte anyen. Ou pa vin ripòte anyen. Ou vin pale de la parole de Dieu. Ou vin transfere. Ou pa vin jije moun. Ou pa gen dwa pale de desten nou. Sa vle di New Look, Zenglen. Kòmsi nou pa t destine pou n vin mizisyen. So nou tout te destine pou n vin pastè. Nou tout te destine pou n vin pastè. E lòt semèn nan la, epi m tande news ke yo kenbe tèl pastè nan tèl bagay. Yo kenbe tout moun. Ou pa pi bon pase m, m pa pi bon pase w. E lè n rive devan Bondye, jou jijman an, nou tout n ap egalego. E lè w ap pale de moment de gloire que Shoubou a vécu pendant ces 50 ans, sa se moman de glwa pa w yo. Sa se moman de glwa pa w yo. Sa se moman de glwa pa w yo. Lè w kanpe, moun nan asanble, moun ap rele anmwe, près la rive sou moun. Gon jou ou pap ka fè l. Gon jou fizikman w ap frape. Petèt moralman, petèt espirityèlman. Why would you do that? Poukisa w fè sa? Why would you do that? M pap lonmen non pastè a. M di pastè, moun ki konnen ap konnen. Paske mwen menm, m gen ase dentegrite pou m pa lonmen non. Moun ki konnen ap lonmen. La a ou fè, ou fè pi gwo erè a. Paske w ap itilize moun chak jou. Chak jou, e nou gon zanmi nou la a, ki lè misye parèt, li fè tèl bagay. Poukisa lè n ap preche nou preche avèk negativite moun konsa? Nou pa swiv Jezi Kris. Nou pa swiv pandan l t ap viv. Nou pa swiv lavi l. Anvan pou l resi manyen yon moun li itilize tout parabòl. Nou menm nou ale dirèk tchoum. Why? M pa ka pè pale avèk ou, m pa konnen w kòm yon òm sakre. M pa ka pè riposte pou sa k pa fè m plezi. E se la, se pou la premyè fwa m fè yon bagay konsa. I don't like it. M pa renmen l. So, tout atis ap mal viv. Tout atis ki chwazi fè karyè nan mizik jodi an la, se pa destine yo, se legliz pou n antre pou n jwe mizik, pou n chante. Pou n chante pou le Senyè. Paske ou menm w ap sove, mwen menm m p ap sove. Zèv mwen fè a pa enpòtan, zèv ou fè yo enpòtan paske w plis moun pase m. M pa moun. Lòt atis pa moun. Relijyon pa w la pi bon ke relijyon sa. This is what you guys do, this is how you guys preach. Relijyon sa pi bon. Fòk nou toujou ap konpare, fòk nou toujou ap blaze, fòk nou toujou ap kraze, fòk nou toujou pran istwa nenpòt moun. Te kwè devwa nou se pou n soulve. Te kwè devwa nou se pou n ede. E si, m ap redi l, on Ayisyen, on Ayisyen fè on tenten jodi an, ou sipoze kouvri pou li. Paske ou pa nan pozisyon pou ap kraze youn ak lòt. You have no right. Ou konn pou ki rezon? Nou tèlman lèd devan moun, nou tout. Mwen menm tou. You have no right. M pap bay pastè anpil bòz jan moun ap di an. Fòk gon moun ki reponn. M pa janm nan pawòl moun ap rantre, ap vin pale, vin sesi, vin sela. M pa moun k ap chèche fè bagay sou entènèt. E mizik mwen m fè, m fè mizik mwen l pase. L pase, l pa pase, li pa pase. Lavi kontinye. Konn sa k fè m mal lan? Pa twò lontan madanm nèg la mouri. Pa twò lontan madan Shoubou mouri. Si w te fè rechèch, ou t ap konnen sa, ou pa t ap fè sa. Si w t on moun de kè, m ap retire tit pastè a. Si w t on moun de kè, ou t ap vin isit tou. Si w te wè misye nan pwoblèm, ou t ap fè kèt pou li. Ou t ap pral rele zanmi a pa. M pa ka pale bagay sa non. M pa ka pale bagay sa non, men jan m wè entèl wi, mezanmi, fò n ede l. Men sa w t ap fè. E lè w t ap fin ede l, ou pa t ap oblije al di sa nan asanble a. E demen, Bondye t ap remèsye w. Trust me, Bondye t ap renmen sa. Paske nou menm nou toujou panse se fè byen monte sou entènèt eksplike l. Il fut un temps, Facebook, Se te dyab, dyab achte Facebook. Men nou tout sou Facebook kounya. Nou poko konprann mwen non. Fut un temps, Facebook se dyab la menm. E sak pase a la, Shoubou nan laj li a la, ou pa panse son bagay ki ka domine l, ki mennen l anba tè tou? You don't know about that? Ou pat panse a sa? Anvan w te di l. E la Bib di w sa wi. Bouch ou, lang ou ka fè anpil bagay. Anyway guys, m pat vin pou m rete se pase m tap pase. M pa kontan. M vrèman desi de sa pastè a di an. E gason m ye m kanpe m di l. E si m wè l tou m poko janm rankontre l, m ap di li nan figi l. M pa renmen l. Shoubou pa yon sen. Ou pa yon sen, m pa yon sen, pa gen youn la k sen. Men pa pran istwa moun san w pa konnen pou vin nan asanble pou kapte fèb avè yo. Paske 20 dola sa ke n ap di Shoubou t ap mande a, jou sa nan menm sèvis sa gen anpil 20 dola ki bay. Gen anpil kwadè ki bay. Gen anpil ti santim ki bay. Gen anpil 1000 dola ki bay. So silvouplè, lè nou wè yon Ayisyen, si yon Ayisyen desann pantalon li 3 dèt yon kote la, nou sipoze bare l pou yon etranje pa wè. Paske nou pa nan sitiyasyon pou youn ap kraze lòt, pou w ka pase pou pi byen, pou w ka pase pou pi bon. Mèsi.